Hey, konpatriyòt! Jodi a se yon plezi pou m vin montre w bèl konstriksyon modèn sa a. Se yon espas ki trè luxuriant. An nou swiv avè m kòman sa ye. M ap vin vizite youn nan chanm yo. Enben, ann vizite youn nan chanm yo. Oh la la! Yo, la bèl anpil wi menn. Sa nou, anfèt, la, s on espas, Waw! La, ann di se yon gran chanm, yon gran chanm avèk yon petite chanm. Bon, nou apèn klimatize. Waw! E chanm sa, donk yon fanmi kapab pran l. E li kapab gen, nou ka wè lòt ti chanm ki akote a, yo kapab kite, granmoun ka dòmi ladan l tou, men timoun, si avèk timoun, dòmi ladan l, men nou fè l la pratikman pou yon fanmi, yon koup ki bezwen pase yon moman trankil. Yon moun ki pran yon chanm konsa ou pa ka pa alèz. Wè, wè, jisteman, epi chanm sa, li genyen Li genyen douch pa l. Douch li. Ok. E, wè, li genyen douch li, sa akote a. Donk la nou genyen. So li vrèman bèl. La nou genyen omwen 2 douch. Ok. E chak douch yo, yo endepandan, yo gen aksè ansanm avèk yon ti frigo pou yo mete afè yo si yo antre. Wè, wè, jisteman. Non, se vrèman bèl. Se vrèman mèveye. Monchè, yon moun oubyen yon fanmi, yon fanmi ki antre Ayiti, ki pran Sympatic Garden, monchè, ou pa ka pa satisfè. An nou gade dekò la. An nou gade dekò la, an nou gade jan dekorasyon an fèt, jan dekorasyon an fèt lan, e men sa, men sa. Limyè yo, bout bwa yo. Waw. Nou te gen plis bout bwa tou, nou te menm konn mete deyò a pou moun chita lè ke gen. Sa se yon ti bato a vwal. Waw. Waw. Se vrèman bèl. Ke n achte nan men atizan e ki ap pwodui nan zòn nan. Mwen renmen jan dekò lan fèt, gade pou wè. Mwen menm depi m wè miwa, fò m gade. Yo, yon moun oubyen yon fanmi ki soti aletranje, e ou vini nan Sympatic Garden, ou pa ka pa alèz. An nou gade kòman, an nou gade kòman sa ye. Kòman nou ye? Jodi a mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Se zanmi pa w la, Kelly on the road. Jodi a la, mwen mennen nou vizite yon espas e la a nan Kanperen, yon espas ki vrèman luxuriant. Jodi a nou nan espas la ansanm avè m, mwen pral gen pou m moutre nou tout sa ki nan espas la. Mwen pral rankontre ansanm avèk PDG a, e li menm ki pral di nou kisa ide an ye, ki pral esplike nou plis de istwa espas sa. Jan ke n toujou di l, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, pi bon mwayen ou kapab sipòte nou se pataje, kòmante, epi ou menm ki pat ko abòne ansanm avèk chanèl la, se moman pou fè sa. Lè w fè sa, e ou pap rate youn nan videyo ke nou ap gen pou nou lage yo. An nou gade ansanm avè m kòman sa ye. La nou nan antre espas la. Espas lan, li rele Sympatic Garden. Nou pral rankontre DG a e nou pral vizite anndan espas lan, lakou espas lan. E sa ki plis atire atansyon m, jan w wè devan an fèt la a, E akote lizyè yo, se boutèy sa pou mwen la. Bon kreyòl, lizyè. Jan l fèt lan, ou pa ka pa renmen l. Li pa gen gwo mi ki pral fè l sanble tankou yon prizon. E se bon jan kouvèti vejetal ki fè l. An nou avanse pou nou wè kòman sa ye. N ap antre nan espas la. Nou pral rankontre ansanm avèk PDG espas la. Waw! C'est le paradis sur terre! An nou gade. DG pa m, kòman nou ye? Mister Kelly on the road. Anfòm, anfòm. Jodi a se yon plezi pou nou nan espas la. Nou trè kontan pou nou vin fè ti pale sa ansanm avè w. Nou te trè eksite pou nou te vini nan espas sa. Lè nou rive nan espas sa, nou wè e yo di paradi an se nan syèl li ye, mwen menm mwen jwenn li la. Monchè, Mister Kelly on the road, se yon plezi pou ke Sympathetic Garden akeyi w jodi a nan kay la, ou lakay ou. Bon, nou kontan resevwa w e santi w alèz e bon, nou pral pataje kèk ti enfòmasyon epi bon, e kèk imaj avèk Avèk Kelly. Mèsi, mèsi paske ou akeyi m e se toujou yon plezi pou nou vini, pou nou chita ansanm avèk de seri de moun k ap fè yon travay hors pair non sèlman nan sosyete a e pou peyi a. E jan de konstriksyon modèn sa yo, mwen se premye fwa m ap wè yo. E yo pa anpil nan Kanperen. E m ta renmen ke ou prezante w ansanm avèk fanatik yo e pou di yo enpe kiyès ou ye e kisa pwojè an te ye. Bon, mwen menm mwen se Claude, yo konnen m sou non Ti Claude, enjenyè. Bon, e. Ou se enjenyè? Wi, mwen se enjenyè. Ok. E mwen dèyè konsèp Sympathetic Garden. Anfèt, Sympathetic Garden se yon espas, se yon espas de lwazi ke nou kreye nan Kanperen. Se yon espas kote ke yon moun oubyen yon gwoup moun ka rezève pou yo fè yon aktivite, yon aktivite prive, yon fèt, yon maryaj, nenpòt aktivite. E yon fanmi, yon koup tou ka rezève espas sa tou pou yo dòmi. Donk nou vle ofri yon lòt kad, vle an tèm de rezidans, an tèm de lwazi, d'hébergement, tout sa. E tou yon moun tou ki, anfèt, lwe espas sa pou yon moman, moun nan kapab posede espas sa, l ap posede l de fason pou li menm, eksklizivman, pandan tan ke l rezève l la. E si moun nan vle gen yon espas konsa tou, yon espas de rèv tou, nou kapab konstwi l pou li tou. Bon, m panse ke moun yo ap trè kontan pou yo wè espas lan e pou yo vizite tout espas la. Men, avan ke nou antre anndan espas lan, mwen menm, lè m antre la, mwen gade tout ti detay ki gen anndan espas lan, se sa ki fè l bèl. E se sa ki fè l tounen yon paradi. E m ta renmen w pale avè m avan, kòman jan w fè konsèp lakou an, donk yon ti kote ki trè kalm, ki trè bèl. E nou pa pral pale, ou montre esepsyon an. Ou pa bezwen gen yon gran, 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 gran espas pou w fè yon bèl bagay ladan l. Wè, wè, jisteman. Bon, nou kwè ke, bon, nou vle ofri yon lòt kad de vi, yon kad ki atreyan, ki se pa sèlman kad bout mi. Se sa k fè ke w ap wè ke lakou a, mwen vrèman envesti ladan l. Nou fè salon eksteryè, w ap wè, bon, anndan kay la, deyò kay la ka menm gen plis bagay ke anndan, paske nou vle ke kad la, li vrèman atreyan lè yon moun antre la pou di, waw, pou se pa sèlman lè w antre nan chanm oubyen lè w nan salon pou yon seri de bagay, men depi nan lakou a pou w santi w anvi chita, w anvi dòmi, w anvi rete nan lakou a. Wi, wi. Donk se sa ki fè ke nou eseye amenaje lakou a yon fason, nou envesti nan lakou a otan ke nou envesti nan kay la tou, men lakou a nou vle fè l yon lòt modèl, yon bagay ki egzanplè. Donk se sa, e se modèl sa ke nou vle ofri tou a peyi a, pou anfèt sa kapab ede peyi a pi bèl, lè ke nou genyen de peyizaj, de mezon ki konstwi avèk bèl lakou, sa kapab vrèman atire moun, sa kapab fè peyi a pi bèl. Se vrèman enteresan. E mwen menm, youn nan bagay mwen renmen fè, mwen renmen admire lanati. E pa gen pi bèl bagay, lè w leve, lè w leve, w ap wouze flè ou genyen nan lakou, w ap gade jan zwazo yo vin poze. Donk, ou santi vrèman e ou gon enèji ki konekte ansanm avèk lanati. N ap fè yon ti avanse devan e konsa e pou nou kapab kòmanse pale e depi sou konsepsyon antre a. e pou nou rive nan pati konstriksyon an de tout sa ki fè e lakou a avèk anndan espas la. Wè, jan nou ka wè l depi nan rantre a, baryè la, se pa yon baryè ki pou kache kay la. Non, depi lè moun nan deyò a la, li gentan wè espas la. Viv kisa ki nan espas la, paske nou bon, nou pa gen anyen n ap kache tou. Donk nou vle okontrè ekspoze sa pou ke lòt moun ka repwodui l tou, paske nou vle peyi a bèl tou, paske lè w fè yon kay, ou just mete l nan 4 mi, bon. Lè sa vin sanble yon prizon. E gen de bagay m konn ap gade, gen de prizon m konn ap gade, jan moun yo fè kay yo, yo mete yo nan 4 mi, men wotè a, gen de prizon ki pi bèl ke sa. Wè, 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 jisteman, nou vle ofri yon lòt bagay, yon lòt modèl. San ke ou pa bezwen gen milyon, ou pa bezwen gen anpil. Vwala, m pral rive sou pwen sa ansanm avè w. Ou konn kisa ki atire atansyon m, enjenyè? E se konsepsyon sa, se plant lan ou mete sou tèt mi an. Wè, donk se de bagay ke n ap eseye inove. Non, depi lè m vin la, mwen menm, e san dis koupe w, mwen wè se yon lòt bagay. N ap eseye inove, nou fè de bagay, bon, e ke nou pa vrèman wè lòt kote, ke n ap eseye fè la. E jan m di w la, nou kòmanse depi nan rantre a, w ap wè jan baryè la fèt, w ap wè flè ki sou tèt baryè la. Lè w antre, ou wè ale a, ou wè rantre a, ou wè flè yo, ou wè kòman w antre nan flè, ou wè amenajman, ou wè espas pou chita, ou wè pisin, ou wè tout lòt bagay, ou wè fwi, ou wè tankou kokotye, oranje, mangye, e palm ki la, donk ki aranje d'une façon à ce que, bon, ou ka santi ke ou rantre nan yon lòt anviwònman. Wi, nan yon lòt anviwònman. Epi bon, rive sou konstriksyon an ki genyen, ou bon, gade ekleraj la, nou eseye fè yon lòt ekleraj, eseye fè yon lòt modèl de konstriksyon. Donk se sa. M ap tann li, m ap tann li yon ti jan fè nwa pou mwen wè bote espas la. Paske m santi gen yon mistè ki kache dèyè bote espas la. E youn nan bagay mwen, youn nan bagay ki atire atansyon m, e m ap pwofite di l, lè w se yon pwofesyonèl, ou gen zye nan tout bagay. Jan de flè sa a, jan de flè sa a, e gen plizyè kote m pase m wè l, se tankou nan raje l ye. Men ou menm, ou se yon flè ki sovaj, donk kounye a ou pran l ou vin fè l bay fòm sa a. Bon, pa sèlman flè sa. Èske moun yo pa siprann ansanm avèk? Pa sèlman flè sa, ou gen omwen 2 flè la ki konsa, jan ke m itilize yo a, moun yo etone, lè moun yo vin la, moun yo panse ke se yon lòt flè li ye, yo vin pran plan pa m yo pou y al plante, alòske se de flè ki nan lari a, se de flè sovaj yo ye. Ki nan lari a, pa menm pote atansyon avè l. Wè, wè, donk, sa pou nou konprann, se ke, bon, mwen menm, mwen kwè tout sa ki nan nati la, tout sa ki nan anviwònman yo enpòtan, yo gen valè, nou ka valorize yo, yo gen itilite yo. Nou ka wè bagay la ap gaspiye, menm jan nenpòt fèy, ou pran nenpòt fèy, ou ka fè te l ka gen yon maladi, men flè a tou, tout flè, pou mwen menm tout flè bèl. E tout plant, bon, tout plant bèl, yo gen itilite yo. Il suffit que, bon, ou valorize l, ou jere l, ou pran swen bagay la, epi bon, e w ap wè ke li itil. Donk, si ke ou just kite l, ou pa okipe bagay la, bon, lè sa, vrèman, ou p ap ka dekouvri, ou p ap ka eksplore vrèman bote l, tout sa ki, tout valè ke li genyen. Kounye a, Enze, an nou pale de konstriksyon pisin nan. Apre sa pou nou ale sou konstriksyon. Anfèt, bon, jan nou wè pisin nan, se yon ti pisin de 6 fwa 3, anviwon, m kwè se 16 a 18 mèt kare. Donk, konsepsyon an, jan ke nou fè pisin nan, nou pa fè yon pisin anfèt pou anpil moun. Nou fè yon pisin ki kapab resevwa yon 10, 15 moun ki chita, k ap amize yo, e detann yo. Epi nou eseye gade kòman ke nou kapab fè yo genyen sansasyon, feeling, e yon vè dlo k ap tonbe sou yo. Donk se sa ou wè, wè. Donk, wè, wè, jisteman, ou ka chita anba l, se yon lòt feeling ke l ye, ou ka pandan w anba l, ou fè foto, w ap, donk, se sa, e se plis sansasyon pou ke moun nan vrèman santi li lakay li, l ap amize l avèk fanmi l, avèk zanmi l, pandan ke yo a chita akote pisin nan. Wè, e donk se sa. E pa t ap ka fin fè bèl konstriksyon sa, pou l pa gen, pou l pa gen. Wè, wè. Bon, e anpil moun souvan di, bon, ou gen ti espas sa, kòman li gen pisin, li gen tout. Bon, se, nou eseye amenaje l de fason aske e nou pwofite o maksimòm de espas sa. Donk, chak bagay se, wè, yo, se de bagay ki trè byen kalkile, tèl kote w ap mete tèl bagay, w ap mete pisin, w ap mete tèl espas pou fè tèl bagay. Donk se sa. Pou pisin. Monchè, sa montre m ke ou pa bezwen gen yon twò gwo espas, ou pa bezwen gen anpil kòb nan men w pou fè yon bèl bagay. Il sifi ke ou konnen sa w ap fè a epi ou konnen kisa w gen bezwen. Wè, wè, jisteman. E li pa yon kesyon de anpil tèren. E, bon, gen moun ki gen anpil tèren, yo pa konn kòman pou yo amenaje, pou yo gaspiye tèren yo. Epi tou, bon, menm pou kesyon de kòb la tou, ou pa oblije gen yon pil kòb nan men w pou ke ou kòmanse fè yon bagay ki ap gen nen nan figi l, jan ke moun yo konn di a. Donk, il suffit ke ou byen pwograme etap pa etap kisa ke w ap fè, mwayen ou genyen an pou w gade kisa ke li pèmèt ke ou fè, ou avanse. Epi bon, youn nan bagay ke nou sipoze chanje nan fason ke nou panse, se ke Ayisyen renmen gwo gwo kay. Donk, moun nan mèt gen kay, gen kòb pou l fè yon pyès kay, li kòmanse fè 10 pyès. Donk, 10 pyès la, li fè tout vi l, li pa janm ka fini l. Men, fè yon bagay, fè yon pyès, de pyès, ou konnen ke ou ka fini l e w ap fini l byen. Wi. E sa se gwo pawòl ou di la. Plizyè fwa, gen kote m ap pase, mwen wè moun nan kòmanse avèk yon gwo konstriksyon, epi l rive nan wout li kanpe. Tandiske li te ka fè yon bagay konsa, yon bèl bagay konsa, epi li fini l pi rapid avèk kòb li t al fè, li te fè 10 pyès la, e 5 pyès la, e li te ka fè yon bagay byen senp, Wè, byen bèl. Se yon kesyon de planifikasyon, moun, avèk vizyon tou. Moun yo pa planifye vrèman sa ke y ap fè yo. E fòk ou konnen nan konbyen tan ou ka fini, mwayen ou gen an, kisa l ka pèmèt ou fè, kisa l ap pèmèt ou fè e byen fè. Se pa yon kesyon de sèlman konstwi, fè de pyès kay pou w rete oubyen fè 10 pyès kay, men se fè l, fè li byen, fè l pou ke li vivab, e ou konnen ke ou ka fini l nan yon tan. Paske bon, nou wè l, nou wè anpil moun ki fè de kay, ki pa janm fini l, menm pentire, yo pa janm rive ka pentire l, paske bon, yo te fè yon bagay ki debòde, ki depase bidjè yo de lwen. Wi. E, monchè, e, kote m gade nan lakou an la, se vrèman a felisite. E mwen, sa ki plis enterese m, se chak ti detay ki fè yon dekò nan lakou a. Chak ti detay fè yon dekò nan espas ou. Efektivman, nou eseye rete plis natirèl. Bon, se yon bagay ke nou te di n ap fè trè, trè ristik. N ap fè l kòmsi ou santi, ou ta santi yon aspè brit ladan l. E, bon, byen ke nou twouve li, anpil moun twouve ke li modèn, men ide a se te fè yon bagay ristik. Se sa k fè, o debi, lè m te kòmanse, ou t ap vin la, ou t ap jwenn de bout, de twon dab ke nou koupe, nou fè chèz, e w ap wè ke nou sèvi avèk anpil bwa, anpil, nou gen kèk bagay atizanal, oubyen menm amenajman jan ke nou eseye fè l, se avèk de flè, de plant, de flè sovaj, e de flè ke nou jwenn nan lari, epi nou just vin la, nou di yo, bon, n ap ba yo valè. Donk, se sa, se de bagay atizanal, ou ka gade sa yo ki fèt an wòch, se de atizan nan Kanperen, wè, ki fè yo. E lè nou rive nan... Se nan Kanperen yo fèt? Wi, wi, jisteman. Lè nou rive yon kote, nou wè atizan yo ap travay, bon, nou ankouraje yo tou. Nou di, ok, vwala. Bon, ok. E, paske, m te gen yon lè, m te menm rive, m te menm panse fè yon galri da isi a, pèmèt ke tout atizan ka vin la mete de bagay, men malerezman, nou pa gen ase espas. Bon, manke mwayen tou, men petèt, ide a, li kapab. Men ide a la kanmenm, paske depi w gen ide a, depi w gen ide a, ou sèlman la pou mete nan aksyon. Wè, wè, jisteman. Mete balansin, mete. Wè, nou genyen 3 balansin. Bon, genyen nou pa mete la, just pou pa twò ankonbre espas la. Lè gen plis timoun, nou mete 2, 3 balansin la, timoun yo ka vin la, yo amize yo. Wè. Donk, wè, donk la, lè yon moun vin la, espas sa, Gen de moun ki vin la, depi ou vin la, ou kòm timoun. Paske m wè gen de moun ki vin la, ki chante, ki danse gwo lajounen, k ap danse, k ap chante, k ap fè, wè, k ap, non, men se sa ke nou vle, nou vle kreye. Men ankò, flè sa, ki anlè a, èske li pa mennen anpil abèy la? Konn gen abèy, tankou, men pou peryòd sa mwen pa twò wè. Men konn gen anpil abèy, men se sitou lè maten, e dèfwa menm gèp. Men gen yon gèp ki konn vin la, men se yon gèp ki pa vyolan. Wè, ki pa vyolan, ki konn vin la, ti zwazo konn vin la sitou lè maten tou. Men, wè, ti zwazo konn vin la, e lè maten lè w vin la, oubyen si w dòmi la, w ap tande bri ti zwazo k ap fè bri nan zòrèy ou. E gon yon bèt, m pa menm sonje non l, ki chante trè trè byen, ke pratikman se nan zòn nan la m tande l, men lontan, lontan, lontan m pa tande l. Men kounye a m kòmanse tande l nan zòn nan la. M renmen konsepsyon sa ou fè a, kote gen rezen. Ou wè lè rezen an fin pran la, e l ap bèl anpil. Wè, n ap eseye kreye yon onb, paske nou pa t vle konstwi yon bagay, swa an tòl oubyen an beton devan pou ki kreye onb lan. Donk, n ap eseye kreye l natirèlman avèk vejetasyon ke nou gen la, flè, sa son rezen. Donk, nou te eseye l avèk flè sa, men malerezman, flè ki anlè a la, nan plafon an, se yon flè ki pè chalè, pè solèy, donk li pa ka soti deyò a. Donk, n ap eseye fè l avèk rezen. Nou pral antre anndan espas. E byen avan nou antre anndan espas la, m prale di nou ki kote ou pran non an e kijan ou fè se non sa ou chwazi. M ta renmen konnen. Ki sekrè ki kache dèyè non sa? Bon, ou se premye moun, wi, ki m ap di kote non an soti. Anfèt, non an senpatik. Ok, senpatik. Pandan m ap chèche non, mwen te pwopoze yon non. Epi gen yon lòt moun ki di m, ki pwopoze m yon non. Li di m senpatik. Epi lè m gade non an, m di li, kisa non an, kisa non an vle di? Epi se senpa, senpa, se ti, pou tik la, se pou Ti Klod, paske yo rele m Ti Klod. Donk se Senpa Ti Klod. Donk se senpatik. Wè, donk se la, se sa k fè w wè senpatik epi SENPA an kreyòl, TIC se pou Ti Klod. Donk se senpatik. Sa vle di senpa, yon espas ki trè senpa, epi Ti Klod. Wè, se Senpa Ti Klod. Wè. Wè. Ebyen, se konsa, donk chak moun kreye yon non ki pwòp a yo menm, san ke yo pa bay. Si m pa mande w, m pa t ap konnen. Wè, anpil moun pa konnen, wè, anpil moun pa konnen, wè. E si m pa mande w vrèman, m pa t ap konnen. E mwen menm, lè m vin la, wè, jan w te di talè a, e depi w antre nan espas la, ou tankou yon timoun. Mwen menm, men sa k atire atansyon m. Se konsa. Oh, wè, sa se yon ti akwaryòm. Bon, bon, nou panse mete yon gwo trè byento. Donk, se vini avèk de bagay ki ap kreye un peu orijinalite de espas sa. E, wè, se sa lide. Nou al gade kòman espas la ye. Waw! Wè, la nou genyen kwizin. Bon, se yon ti kwizin, paske jan nou di a, se yon ti espas de vakans, se yon ti mezon de vakans ke nou fè. Bon, se pa yon gwo building, donk nou fè yon ti kwizin pou vizitè kapab itilize. E nou kapab wè evye, se an bwa. Wi, wi, se yon bagay ki ti eskalye an bwa. Mwen renmen jan sa fèt la. E se bagay ki premye siprann mwen. Se premye fwa mwen wè bwa sa. Wè, donk, nou gen yon bookcase tou anba, li tou sèvi pou ke ou mete liv. Ok. E, donk, se sa, espas sa menm, case pou TV a, se yon bagay an bwa ke nou fè. E, wi, mwen renmen jan plaka e TV an fèt lan, e jan anndan an ye a. Se vrèman waw. Wè, wè, jisteman, se enpak sa n ap eseye kreye avèk bwa, avèk de bagay ki natirèl, e wè, se sa. E talè ou di yon bagay, e ou di ke se yon mezon vakans. Se yon ti mezon de vakans, wè. Men se ide sa m bezwen konnen ki kote l soti. Ide ti mezon de vakans sa. Anfèt, bon, paske mwen pa t ap viv isi, epi lè ke mwen tounen Kanperen, byen ke Kanperen se lakay mwen, men m te bezwen yon espas. Li difisil pou ke ou jwenn yon chanm, e moun yo se de kay antye, konplè ke yo vle ke ou lwe. Epi mwen menm m te gen espas sa ke mwen te panse konstwi, epi mwen di ok, bon, m ap fè l, m pa gen gwo gwo bidjè, m ap fè yon bagay ke mwen konnen ke mwen ka fini e ke mwen konnen ke mwen ka fè li byen. Se sa k fè ke mwen te kòmanse avèk de pyès sa yo anba, y konpri salon eksteryè yo. M konnen ok ke m ap ka fini l, men m te vle fè l tou pou ke li endepandan. Ok, yon moun ka vin la, li bezwen yon chanm, donk moun nan ap jwenn yon grenn chanm ki endepandan, ke l ka rete san ke li pa twò an kontak avèk lòt moun, oubyen san lòt moun pa pase nan espas ke li ye a. Donk nou fè anlè a tou, anlè a li ka endepandan, moun nan, li gen de chanm, yon fanmi ka vin yo pran anlè a, epi bon yo pa mele avèk anba, tou kòm moun anba pa mele avèk anlè a, donk se la. Tout moun endepandan. Wè, wè. Ebyen se sa m t ap di w talè a. Yo di ke paradi se nan syèl ke li ye, men ou menm, ou kreye pwòp paradi pa w. Bon, se sa m panse chak moun kapab kreye pwòp paradi. Anfèt, espas ideyal yon moun se ou ki kreye l, se lakay ou, se kote w ap viv. Paske ou pwouve m sa jodi a. Lakay ou, ou pase plis tan lakay ou. Apa de si w yon moun ou soti lajounen ou al travay, men anndan lakay ou, ou pase plis tan. Imajine w si w fè 8 èdtan ap dòmi, bon, omwen yon moun ou prèske fè 12 èdtan an mwayèn anndan lakay ou. Lannuit, san konte lè lajounen. Donk, fò ke ou kreye yon espas ki vivab pou ke lè w lakay ou pa santi ke ou nan yon prizon oubyen ou anvi kite lakay. Ok, an nou pale de eskalye a. Nou wè eskalye a fèt an bwa, e jan l fèt la, li vrèman bèl, mwen vrèman renmen l. Wè, son, jan m di w la, anpil bagay nou renmen, nou anvi fè l, nou vle fè l an bwa, e aspè ristik la, aspè natirèl la. Donk se sa k fè ke nou panse fè ti eskalye sa an bwa. E ou ka wè konsepsyon an, bon, se pa yon bagay ou jwenn ou wè tout kote. Nou eseye fè lespri nou travay pou ke nou fè l pou non sèlman, li pa sèlman yon eskalye, men li tou yon bookcase. Wè, donk se sa. E bon, tout sa se nou ki devlope yo, ki gade kòman nou kapab sèvi avèk sa ke nou genyen. Paske sa pou konprann tou, se ke ou wè planch sa ki fè l la, se de planch ke nou te sèvi pou nou te fè koufraj. Ok, ok, tout sa fò sèvi nèt. Wè, tout sa ke nou te itilize, tout yo sèvi. Se de planch ke nou te sèvi pou nou te fè koufraj. Mwen fin fè kofraj avèk yo. Dabò, m fin fè kofraj avèk yo, m te fè yon sòt de kabinè, yon kabin, yon gichè, yon sòt de gichè avè l. Epi bon, apre sa, m di non, men gichè a, se pa meyè bagay m fè avè l. Gichè a te nan lakou a, epi bon, m rekraze gichè a, epi mwen refè sa avè l, e m di, li ka fè yon lòt bagay, m fè l avè l. Donk, anyen pa pèdi isi. Se gen yon zanmi m ki te vin la, epi misye di, bon, paske lè l vin la, li wè bout bwa, pa egzanp, ke lè w rive anlè a, w ap jwenn de bout bwa, de tron dab ke nou itilize. Misye di, men Claude, men, ou pa kite anyen pèdi. Non, ou pa kite anyen pèdi. E mwen menm, m ap di w sa jodi a, m ap di w sa jodi a, e ou pa sèlman yon enjenyè, men ou se yon full package, paske tout sa w ap montre m la yo, se ide w yo ye. Monchè, se a felisite. Donk kounye a, mwen anvi al vizite anlè a, e mwen anvi antre nan chanm yo, mwen trè eksite pou sa. Mèsi, ann fè yon ti gade anlè a. Bon, nou fè fenèt sa, ou ka wè ke li pèmèt ke pandan ou anndan, ou vizyalize deyò a. Lakou a. Waw! La nou nan yon Dekò a nòmal. Nou nan yon mini salon. Monchè, yon moun oubyen yon fanmi ki antre Ayiti, ki pran Saint Patrick Garden, monchè, ou pa ka pa satisfè. An nou gade dekò la. An nou gade dekò lan, an nou gade jan dekorasyon an fèt, jan dekorasyon an fèt lan, e men sa, men sa. Limyè yo, bout bwa yo. Waw. Nou te gen plis bout bwa tou, nou te menm konn mete deyò a pou moun chita lè ke gen. Sa se yon ti bato a vwal. Waw. Waw. Se vrèman bèl. Ke n achte nan men atizan e ki ap pwodui nan zòn nan. Mwen renmen jan dekò lan fèt, gade pou wè. Mwen menm depi m wè miwa, fò m gade. Yo, yon moun oubyen yon fanmi ki soti aletranje, e ou vini nan Saint Patrick Garden, ou pa ka pa alèz. An nou gade kòman, an nou gade kòman sa ye. An nou gade, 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 gade dekò a. Waw! Mwen di w sa deja, la ou nan pwòp paradi pa w la. Sa se balkon an. Waw! Ou domine deyò a, wi. Ou domine tout zòn nan la. Lè yon moun kanpe la, lè yon moun kanpe la, w ap gade dlo a ki ap tonbe nan pisin nan, w ap pran bon jan van. E, monchè, m ap panse avèk yon moun ki la, ki leve nan maten, pou l ap tande son zwazo, pou l ap pran ti frechè l. Monchè, m gentan wè, m gentan wè e kisa moun nan santi. Wè, nou eseye, anfèt, ide a se sa, se fè moun nan santi yon lòt bagay, e li santi l nan yon lòt anviwònman pa rapò a sa ki gen an tèm de materyèl e pa rapò a ti zwazo ki renmen espas la tou. M di w menm gèp renmen espas la e nou tolere yo. E depi w wè yon kote, ou yon kote, ou wè myèl, ou wè myèl ap vizite w souvan, se paske la gen bon enèji. Wè, donk, wè, nou eseye kreye sa la, paske, bon, e menm bèt nou pa tiye la, nou pa tiye zandolit, nou pa tiye. Wi, paske yo tout gen plas yo nan lanati. Donk, se yon espas, se vre ke li piti, men nou vle fè yon espas. Mwen menm m pa wè espas la piti. Ou di l konsa men m pa wè espas la piti, se yon gwo bagay. An nou gade, se jeu de lumière yo ki fè m plezi. Donk kounya, m anvi vizite youn nan chanm yo. Enben, ann vizite youn nan chanm yo. Oh la la! Yo, la bèl anpil wi menn. Sa nou, anfèt, la, se yon espas, se. Waw! La, ann di se yon gran chanm, gran chanm avèk yon petite chanm. Bon, nou apèn klimatize. Waw! E chanm sa. Donk, yon fanmi kapab pran l. E li kapab, nou ka wè lòt ti chanm ki akote a, yo kapab kite, granmoun ka dòmi ladan l tou, men timoun, si avèk timoun, dòmi ladan l, men nou fè l la pratikman pou yon fanmi, yon koup ki bezwen pase yon moman trankil. Yon moun ki pran yon chanm konsa ou pa ka pa alèz. Wè, wè, jisteman, epi chanm sa, li genyen Li genyen douch pa l. Douch li. Ok. Wè, li genyen douch li, sa akote a. Donk la nou genyen. So li vrèman bèl. La nou genyen omwen 2 douch. Ok. E chak douch yo, yo endepandan, yo gen aksè ansanm avèk yon ti frigo pou yo mete afè yo si yo antre. Wè, wè, jisteman. Non, se vrèman, se vrèman bèl. Se vrèman mèveye. Waw! Oh la la! Monchè, se a felisite. Mèsi, mèsi. Se a felisite. E m pa gen mo, m pa gen mo. La nan Kanperen sa ye. La nan Kanperen. Donk, nou fè m wè ke nou ap panse, nou ap panse pou peyi nou. Paske, e, jan m toujou di l, jan m toujou di l, gen de seri de moun ki ap fè de seri de travay hors pair nan peyi a, moun sa yo, menm si yo pa nan politik, men si gen 10 moun, 20 moun, 100 moun ki ta tankou nou nan peyi a, k ap fè jan de travay sa yo, monchè, Ayiti ap gon lòt vizaj. Wè, mèsi. Bon, se tout sa, se bagay ke nou vle nan kontribisyon nou pou ke nou fè yon bèl peyi tankou tout lòt peyi. Se nan konstriksyon nou, nan sa n ap fè, kenbe zòn nou pwòp, kenbe zòn nou bèl, fè bèl konstriksyon, fè dè choz ki kapab montre ke Ayiti tou, bon, nou ka fè dè bagay ki bèl, dè bagay ki bon. E Ayiti sa a, Ayiti sa a moun yo, moun, anpil moun vle minimize a, se nou menm ki gen pi bon klima wi. Wè, wè, bon, son peyi, e sitou bon, lè w pran la Kanperen, Kanperen son klima trè agreyab, Wi, wi. Yon anviwònman trè agreyab, lè w gade eksteryè la, w gade Wi, vèdi pyebwa, w gade, vwa, anviwònman, son bagay ekstrawòdinè. E ou nan yon lakou konsa, kote ke ou genyen Gen tout sòt de fwi. Avokatye, ou gen bananye, ou genyen fwi sa, m pa sonje non l, karanbòl. Karanbola. K ap donnen. Donk, sa ba w yon lòt sansasyon, ou gen mangye. Donk, sa vrèman fè w santi ke E ou pa manke dlo. Ou andeyò, wè, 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 wè. Ou pa manke dlo. Men kounya, fò nou pa lwen fini. E si yon fanmi oubyen yon koup ta vle vin pase yon tan, yon sejou nan Sen Patrik Garden, e kòman li kapab jere sa? Kòman rezèvasyon yo ye? Èske se 2 jou davans? Èske se 3 jou davans? E kòman pri a ye li menm? Bon, nou resevwa moun sou rezèvasyon. Bon, moun nan kapab fè rezèvasyon an jiska 24 è avan tan l ap vini an, si ke li disponib. Bon, l ap jwenn espas sa, l ap jwenn li an tout endepandans. W ap vin la, se ou menm avèk fanmi ou sèlman k ap la, p ap gen lòt moun k ap antre sou ou. W ap santi w vrèman lakay ou, w ap santi w alèz, w ap ka itilize son, w ap ka itilize recho, babekyou, ou ka menm vini avèk zanmi w, fè, òganize de fèt an prive. Donk, pou rezèvasyon, nou ka ekri sou 41 46 12 01. E yo ka fè l tou sou lòt platfòm, tankou Airbnb, sou Facebook, WhatsApp, Instagram, lòt platfòm tou. Donk, bon, nou eseye tou kenbe pri a de fason trè abòdab e pou ke moun yo kapab, bon, nou pa kwè ke li se yon liks pou moun nan dòmi nan yon espas ki plizoumwen konfòtab, ki konfòtab, se sa k fè ke nou eseye bay li tankou la yon moun, bon, yon, tout etaj sa la, yon moun bezwen, ou bezwen mwen de 100 dola pou ke ou rezève tout espas sa, e lakou a tou. Mwen de 100 dola? Wè, wè, wè. Waw! Èske w tande? La nan Kanperen, la nan Kanperen, nan espas sa, Sen Patrik Garden, yon fanmi, yon fanmi ki bezwen yon espas ki vin pase yon sejou, oudimwens pou vin pase tan w vle nan espas la, a mwens ke 100 dola, ou kapab pran yon etaj, ou ka pran ni anlè oudimwens anba, nan mwens ke 100 dola. Se vrèman, se vrèman abòdab. Mwens ke 100 dola. Ou kapab pran l, ou endepandan, ou gen aksè ansanm avèk etaj ou chwazi a. Ou ka gen dwa pran anba, ou ka gen dwa pran anlè, e ou gen aksè avèk espas ou chwazi a. E ou gen aksè avèk tout lakou a. Pisin, recho babekyou, ou kapab fè sa w vle. E youn nan bagay ki genyen nan Kanperen, jan ke nou toujou di l lan, se yon ti kote apa, ou kapab soti san krent, ou kapab soti a tout lè, e si w pa soti a tout lè, sa se si w pa vle. Wi, li la, ou ka ale. Jan ke nou di w lan, ou kapab vini la nan Sen Patrik Garden, ou vini ansanm avèk fanmi w, ou vini ansanm avèk zanmi w, ou vini pase yon tan. E jan ke nou toujou di w lan, Kanperen se yon ti kote apa, ou kapab vini la, ou kapab soti san pè, san krent, e ou kapab vini ansanm avèk fanmi w. Vin vizite Sen Patrik Garden. Ou pap regrèt. An nou gade, an nou gade jan tout bagay ye. E se pou ou nou te fè videyo sa. Jan ke nou di w lan, gen moun k ap panse pou peyi a. E jèn gason sa li menm ki fè kalte espas sa, monchè se vrèman a felisite. E dyaspora yo, jwèt pou nou, gen dyaspora k ap envesti an Ayiti, e sa se youn nan prèv yo, e ou menm tou, ou kapab fè l tou. Se te zanmi pa w la, Kelly the Road. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la e pataje videyo a, kòmante, ou kapab kite yon kòmantè pou nou pou di nou kijan de videyo ou vle. Mèsi, se te zanmi pa w la, Kelly the Road.